Lè w ap achte kay pou fè biznis, fò w prè wi. Fò w prè finansyèman e fò w prè mantalman tou. Ou gen pou wè the good, the bad and the ugly. Mwen ta konseye w pou pa fè plan pou jis achte kay la, mete l nan lwe. Menm si w te panse ke w konnen moun nan ki antre nan kay la, de tanzantan fè yon tchèk sou li. Se kay ou li ye. Li enpòtan pou ou pou konnen ke moun ki rete ladan l nan pran swen l. Ou gen dwa pa konnen tout jan de moun k ap antre soti nan kay la, omwen fòk ou gon ide. Se jan de moun sa yo ki fè sistèm lwe kay la konn vin pi difisil pou anpil lòt moun. Malgre lòt moun nan pa gen menm istwa avèk moun sa a, men imajine w mèt kay sa a kounye a lè l fin ranje l pou l al mete l nan lwe ankò, li pral fè anpil atansyon. Gen moun ki gen move kè deyò a wi mezanmi, èske li bon pou yo ta fè kay la sa? Si w ap tande m la a e ou gen plan pou w achte kay met nan biznis, mwen ta renmen w fè atansyon.